Menm jèn, ou menm, ou menm ki an Ayiti, sispann antre kò anba yon seri de moun. Kreye tèt ou. Di Jezi Kris de Nazarèt, menm jan w kreye entèl, menm jan w kreye entèl, menm jan w kreye entèl, kreye m tou. Ban m fòs pou m devni yon moun, pou m fè manman m ak papa m kontan. Manman m te di m konsa, lè m nan sizyèm ane, m di, Manman, kisa pou m fè ki pou fè w kontan nan lavi? Manman m gade m, li di konsa, Ralph, mwen konnen w ap rich, ou pral gen anpil lajan. Li di, men m ta renmen w trete m menm jan papa w trete m. Lè m nan segond, m poze manman m menm kesyon an, li reponn mwen menm jan. Lè m nan inivèsite, m poze l kesyon an, li di menm bagay la. Li di, m ta renmen ou trete fanm w ap gen nan vi w la menm jan papa w trete m. Men m konnen w ap gen lajan, m pa bezwen pè. Donk, manman m ban m liy fanmi l, paske papa m poko janm fache a manman m yon jou. Depi m konnen m fèt m poko janm wè kote moun sa yo la yo poze. Cheri m priye w an gras ou menm level 0 kap viv an Ayiti pa kite moun imilye w cheri. Si w ap gade yon live yon moun.